komisè Muscadin touye yon inosan. Komisè, bonsoir et bienvenue, kòman w ye? Bonsoir la République, bonsoir moun Miragwàn, bonsoir Ayiti, bonsoir diaspora, e m salye nou e m renmen nou anpil e m avèk nou aswè a. Apa w pa di m bonswa papa? Bon, se bonswa, ok. Ou konnen m pale avè w chak jou nou menm. Chak jou ou konnen m pale avè w chak jou 24 sou 24. Ok? Mèsi papa. Bonswa Paul, aswè bonswa Dieu. Ok frè m. Nou la n ap batay, tout bagay byen, tout bagay anfòm. E moun Miragwàn m salye nou, moun Jeremi, moun Ayiti an jeneral, moun Okap, Jakmèl, e dyaspora Frans, Kanada. E m avèk nou aswè a la, n ap fè yon ti pale. Men pa pran anpil tan. Yon 30 minit konsa. Non, pa gen pwoblèm. Menm si l te 10 minit, n ap pale, men fò nou pale lesansyèl pou nou di peyi a kisa bagay lan ye. Komisè Muscadin, mwen gen sou ekran m nan la yon sitwayen, misye gen dread etc, misye a yon chemizèt blan sou li, misye rele Adler Ramolien, selon sa pwòch li rapòte, e nèg sa misye pral tonbe lendi ki pase la a, enben, selon plizyè moun, ou fè flay, ou fè erè, paske misye se yon inosan e w ap egzekite inosan, etsetera, etsetera. Pale avè nou, pran san w, pran tan w, pale ak peyi an, pale ak tout sitwayen, gen moun ki kwè nan ou, gen moun tou ki pa renmen w, gen anpil ki renmen w, etsetera. Mete yo nan limyè. Mwen menm pèsonèlman, paske m te rele w, ou sot di w pale avè m chak jou, li pa fòseman vre, paske m te rele w sou dosye sa, m pa t ka jwenn ou. Kisa bagay lan ye? Pran tan w, pran san w, m p ap menm kòmsi kanpe w, amwen ke l ta nesesè, pale ak peyi a, ba nou ti detay, kisa dosye misye a ye dirèkteman, komisè? Monchè, se te, frè m, si misye ta inosan, mwen di lanmò 100 jou se yon inosan li ye, e mwen di Vitelòm se yon inosan tou. M pa byen tande w non komisè, m pa konn si w chanje pozisyon, son an pa pase byen, m pa tande w kòrèk non. E kounya la, e kounya? 5 sur 5 kounya, ann pale. E m klè avèk ou TT. Si misye ta inosan, konnen mwen di Vitelòm se yon inosan li ye tou. Mwen di lanmò 100 jou se yon inosan li ye tou. Sa bagay la ye TT. M te nan wout ap pike pou Côte de Fer aux environs de 6 è edmi pral nan 7 è di swa. Ki jou, ki dat? M resevwa yon kout fil de yon m resevwa yon kout fil de yon antreprenè nan kapital la ke m konn pale avèk li, bon, li di m ke li konn pale avèk ou tou. Lè misye rele, misye di, Sèje, m rele w, m pa ka jwenn ou, ou rele TT pou rele w, m pa ka jwenn TT. Finalman, m pran enfòmasyon la, m voye l ba TT, m voye l ba ou. M di, kisa l ye? Misye di, monchè, gen yon nèg nou la, ki patisipe nan yon kidnapin. Misye pran bato, li prale, aktyèlman l ap fè lannwit, selon sa li di. E, donk, gen yon sòm ke y ap ba li. M di, ou kwè se vre? Misye di m wi, se vre. Misye nan Miragwàn. M di, ou gen nimewo misye? Misye di m wi. Mwen menm, m gen de aparèy trè entèlijan, oke, ke ou ploge sou entènèt, w ap antre nimewo nèg la, w ap repere nèg la. Lè m rele enfòmatisyen m nan, m voye nimewo sa a ba misye. M di misye, travay sou nimewo sa a pou mwen, pou w konnen ki bò misye ye. Men nimewo an. Misye di m oke. Apre yon 10 minit, misye rele, misye di m, monchè Seye, lè m antre nimewo misye a, lè m konpoze nimewo misye a, nimewo misye a sonnen, misye genlè sou lanmè misye ye. M di misye, misye pa nan nip. Misye di m, bon, m pa konnen, men kote misye a, e sou lanmè li ye. M rele antreprenè a, antreprenè a di m, Seye, men sa k genyen, men sa k genyen, misye Miragwàn li ye. M di non, misye pa Miragwàn. Menm kote antreprenè a di m, wi, efektivman vre, misye genlè sou lanmè, li poko rive. Otomatikman kounye a la, lè m al tcheke sou nimewo antreprenè a, mesaj WhatsApp li yo, mwen jwenn done ke l te voye ban mwen. Done sa yo se te, ann di peyi a sa, m te voye yo ba ou, e ou gen tout. Menm kote a tou, m t ap plonje pou Gold de Fer, mwen retounen. Paske m te gen yon misyon, m gen kèlke nèg m te pral chache rekipere yon kote ki rele Grigri. Lè m plonje de Côte de Fer a Miragwàn, m konnen l pa pre. Men fò m di byen, paske mwen kouri anpil. Nou replonje la, e plonje la, plonje, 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 e nou rive. Men sou tout wout la, m ap pale a misye. A kiyès w ap pale? Antreprenè a vin ban m nimewo kontak nèg k ap, antreprenè a vin ban m nimewo kontak nèg k ap pot lajan vini an. Sou wout Côte de Fer a, misye rele nèg la, l ap pale a nèg la, l ap tande, li kanpe machin nan. Komisè, ann pale vit pou moun yo konprann. Ou di ou pale a antreprenè lan, li ba w kontak moun k ap pote lajan. Ki lajan? Lajan kidnapin nan, dezyèm tranch lan. Paske gon kidnapin ki fèt, yo kidnape nèg la, dezyèm tranch lajan misye ap vin pran l. Lè yo rele misye, yo mande misye kote l ye, misye di li Miragwàn, li gen yon bagay li pral fè Lavach, pa kont, fòk lajan ba li Miragwàn. Lè mwen menm, mwen bay enfòmatisyen m nan nimewo misye, yo di misye sou lanmè l ye. Detan pou m rive Miragwàn, bato a sanse prèske rive. Lè sa li ozanviwon de nevè edmi pral nan dizè. Uitè edmi pral nan nevè. Lè m rive kounye a la, Kafou Deriso, mwen jwenn antèn nan ke m te gentan an kontak avèk li a. Mwen deplwaye de manch long di kote de wout Ti Rivyè, de manch long di kote de wout Payò, de manch long sou nan zòn kote dife a te pran. Mwen menm, mwen moute machin nèg la, nou chita, y ap negosye a misye, y ap pale a misye, misye ap di men ki bò l ye, men ki bò l ye, men ki bò l ye. Li di nèg la pran direksyon nan Renòls. Efektivman vre, nou pran direksyon Renòls. E mwen ki te nan machin nan, se yon pikòp. Fè yon polisye vin chita devan, youn chita adwat mwen, epi mwen menm mwen chita agoch nan do chofè a. Lè n ap wè misye, misye tèlman fò, se son aks misye ye nan afè kidnapin nan. Misye di nèg la, chofè a konsa ke, kote w ye la kounye a la? Misye di m Kafou Deriso. Li di men pwogrese, pran direksyon Waf Miragwàn. Epi, n ap pwogrese, n ap pwogrese, n ap pwogrese, n ap pwogrese, n ap pwogrese. Misye di nèg la ret sou liy nan. Misye di nèg la nan ki machin ou ye? Misye di nan yon pikòp vè. Misye di solèy kouche wi la, m p ap ka wè, m p ap ka wè pikòp la kote m ye a fè nwa. Li di ebyen men sa w ap fè. Pase, pase siyal goch la. Pase siyal goch machin nan, e nan bwen an kou m rive, m ap kenbe w. N ap pwogrese, n ap pwogrese, n ap pwogrese, nou pase sou Sale, lè n prèske rive devan dwàn nan, misye parèt devan machin nan kanpe. Menm kote a, chofè a desann, m desann, m pwente sou misye, tout nèg mwen yo pwente sou misye, lè m pwente sou misye, nou pran telefòn nan men misye a pou n verifye efektivman vre èske se avèk misye ke nou t ap pale a vre. Lè n tcheke telefòn misye, nou wè efektivman vre se misye. Nou òdone misye ban n nimewo telefòn, kòd telefòn nan. Misye pa t vle. Lè misye wè misye au voisinage de la mort, li oblije ban n nimewo e kòd la. Lè misye ban n kòd la, misye di n se 5 S E G O N D E S. E kòd telefòn misye sa, sa m ba w la kounye a la. Ebyen dezòmè misye pa egziste ankò. Misye se lajan kidnapin nan ke l te vin pran nan men nèg la. E m klè pou peyi a, kèlkeswa nèg ki fè yon kidnapin nan Pòtoprens, si gen ranson gen pou bay, bay randevou Miragwàn oubyen bay randevou lannwit pou vin bay kòb la oubyen pou vin pran kòb la. M p ap bezwen konn kouman, m p ap bezwen konn kouman w rele tande. M p ap bezwen konn pitit kiyès ke w ye. M p ap bezwen konnen pou ki medya, pou kiyès w ap travay nan peyi a. Sa fòk kidnapin nan fini nan peyi a. Kòman yon nèg ou konprann, n ap kidnape moun Pòtoprens, pandan w sou wout ou prale Lavach nan peyi w, ou pral regle afè pa w, ou panse yon bon maten ou kapab vin pran kòb kidnapin nan Miragwàn. Dayè nip lan, kadav pa travèse nip lan. Vwa pou vivan, nèg ki nan gang. Donk jodi a misye tonbe, misye absan, pa gen deba sou li. Nèg k ap pale yo, bon, ki p ap pale yo, k ap langwine yo, se pa fòt yo, podyab yo pa gen enfòmasyon. Si wè w pa pale, ou pa di kèlke pawòl, se paske ou menm gen enfòmasyon ke w genyen. Dayè Bib la klè, li di donnez aux riches davantage, nan Matye 13 vèsè 12, moun ki rich yo ap vin pi rich, moun ki pòv yo ap vin pi pòv. Donk ou menm depi ou gen enfòmasyon, chak jou w ap gen plis enfòmasyon. Donk oken okenn nèg k ap pale, k ap di w misye se inosan, misye pa nan gang, misye pa ale. Apa m ba w kòd telefòn misye, kote? Wi, wi. Mwen di kòd telefòn misye se 5 S E G O N D E S. Se sa kòd telefòn misye. Dayè, jou dcpj ap travay, otomatikman misye tonbe, fò yo te debake lakay misye epi yo te fouye kay la, epi yo te pèkizyone kay la. Donk, jodi a, m pa konprann kèlke moun Kanapevè k ap di ke misye pa nan gang, men podyab, m pa konn nèg la. Dayè, menm m pa t konnen Ramoni a mwen menm. Se lòt non an m te konnen. Se nan fouye valiz misye, mwen jwenn dokiman misye yo. Dayè, si w gade byen, misye fè yon paspò de 4. Li apèn fè paspò a, men misye 15 jou li gentan gen paspò l nan men l. Donk, pou montre ke nèg gang yo, yo pwisan, yo gen kontak tout kote nan peyi a. Kilè l fè paspò a? Misye fè paspò a le 7 septanm. Al gade nan paspò a pou wè. W ap gade. Kominikasyon an pa two klè, CG, paske w ap pale yon bagay enpòtan ke nou bezwen fè yon klarifikasyon. Kilè l fè paspò? Li fè paspò a le 4 septanm 2024. Ah bon? Epi l gentan jwenn li? Oh oh! Nan mwens ke 15 jou, misye gentan gen paspò l nan men l. Nan mwens ke 8 jou, li gentan gen paspò l nan men l. Eben, jan madanm misye ap di a, misye genlè gen kontak, li gen koneksyon, li gen koneksyon. Non monchè, non misye genyen, se mwen jwenn non sa. Paske lè y ap pale a misye, w ap tande m. Nan diskou misye avèk nèg la, nèg la pa konn non Claire Amoli an. Ki non l konnen l menm? M pa raple m non an, men son Pierre Baptiste, Pierre Baptiste m kwè. Pierre Baptiste. Ti Pierre. Misye gen 30 an, li abite anndan Gran Ravin. Tout fanmi misye abite anndan Gran Ravin. Misye gen yon nèg ki te ansyen pwofesè lekòl ki di m foto, se je, foto m ap gade la, misye pa rele Ramolien, misye rele Pierre Baptiste. Donk nèg k ap languize yo, se pa fòt li te. Yo pa gen done, yo pa gen enfòmasyon. Donk mwen menm m padone yo paske yo pa konn sa yo t ap di. Komisè, men talè, mwen menm m pale avèk yon pèsonaj yè, m te di sa nan emisyon an. Kòm jounalis, m te poze misye kesyon, men misye estime anplè bagay la pran kòmsi li yon ti kras renka renka. Men ou menm kòm komisè gouvènman, lè ou resevwa yon tèl enfòmasyon, Premye demach lan, èske w konfime te gen yon kidnaping vrèman? Si wi, ki kote l fèt? Èske moun nan gen yon non? Poukisa sa pa t pale nan o nivo lapolis, pa egzanp? Moun ki te bay premye kòb 25 mil dola ayisyen an, misye pale avèk mwen. Misye di m CG, se mwen ki te bay premye tranch lajan an pou moun yo paske moun yo pa t gen lajan. Oke. E lè m pale ap antèn nan, ki te kite Jakmèl, k ap pwogrese, e Kafou Difò k ap pwogrese vè mwen menm, misye di m, nèg yo man moun yo te kidnape a rele. E misye te voye vwa misye ban mwen, kote ke, w ap tande m? E li di w konsa ke bouch moun yo mare a, degaje w ban m lajan, pale anpil, patati patata. E answit tou le pire se te, lè m moute machin misye a, lè misye rele nèg la, l ap pale a nèg la, misye di nèg la aktyèlman la m Kafou Deriso kote w ye? Misye di mwen nan dòk pò a, vin kote mwen, avanse machin nan, m ap tann ou. Misye di la, nan ki koulè machin ke w ye? Misye di machin nan se yon machin vè li ye. Misye di a m nan fè nwa, m p ap ka wè kote koulè machin nan. Fò m di w byen, zòn nan vrèman fè nwa. Misye di la avanse, m ap tann ou, sof ke pase pi agoch machin ou an, kou machin ou an ap vini, m ap deja avanse ou menm k ap vini. Misye se lajan li t ap vin pran epi. Pa okipe moun k ap pale, pa okipe madanm misye k ap pale anpil. Dayè jou gen leta vre fòk madanm misye arete. Komisè. Jodi a m klè avèk moun Kanapevè. Moun Kanapevè yo e podyab. Nou pa konnen podyab. Nou pa konn misye, nou pa konn sitwayen sa. Misye te ka vin abite bò lakay nou e bon, li alafwa fokon e kolonb. Lè m di fokon e kolonb lan, se de bèt diferan. Konprann? Fò w gade se yon tig ki pran yon foto e ki pran yon po lyon e yon po mouton met sou li. Bò lakay nou li pa pè, men alòske lè l Leyogàn, lè l Leyogàn, lè l Gran Ravin e kidnapè li ye. Dayè m klè avè w, mwen di w kòd telefòn misye, lè misye wè li o vwazinaj de lamò, li oblije ban m kòd la, misye di m se 5 S E S E G O N D E S. E 5 segonn. 5 segonn wi, kòd la ye. 5 segonn, kòd telefòn misye a ye. Rete, m pa fin konprann. Bon, tout lè w ap di kòd la la, m pa janm pote atansyon ak sa, m pa t fin konprann non. 5 segonn, kòd la ye. Lè misye di m kòd la, m pa konprann tou non. Men m pa mande chif, m pa mande chif. Se apre wi, m vin konprann sa k kòd telefòn misye a. Donk, misye ap negosye, misye negosye a nèg yo, misye vin pran yon dezyèm tranch lajan. Donk, tete, kanta nèg k ap mande kòb misye yo, si nèg yo gen zonbi misye, m ap bay zonbi misye. Men, kò bandi, kò asasen, kò kriminèl, w ap tande m, e nan simityè a rete, men ni, pwen bar. Bon. Bandi, asasen, kriminèl, lotwa sa yo, w ap tande m. Talè, komisè, gen anpil deba pa rapò ak jan misye tonbe a. Mentnan, se vre, ka sa yo pwodui anpil nan depatman dè Nip, an patikilye a Miragwàn, se ke kòm komisè gouvènman, ou pa gen dwa pou ap egzekite moun. Poukisa premyè entansyon w, talè komisè, tande m byen, poukisa premyè reyaksyon w se vide misye atè olye w arete l de preferans? Arete l, nan 4 semèn l ap libere. Ki matyè ou pral pwodui devan tribinal pou kenbe misye tribinal? Hein? Ki matyè ou genyen? Arete. Dayè nan ki tribinal nan peyi a ou janm pase pou ou tande y ap jije asasen sa yo ak kriminèl sa yo? Ki matyè ou pral genyen? Ou fè pati fo de pouvwa ap libere misye pi devan. Enben si jodi a la a, Miragwàn ou ka kanpe ou konte 1000 dola ameriken, Kafou Derisou, ka konte nenpòt kote nan vil Miragwàn, ou konte 10 a 20 mil dola ameriken, se gras a metòd sa yo. E n ap kontinye aplike menm metòd la pou Nip lan. Pou moun Miragwàn kapab kontinye viv alèz, pou yo kapab kontinye viv byen. Bandi, asasen, kriminèl, Nip lan se simityè nèg yo. M di l, yo mèt revoke machè a, yo mèt pran djòb yo, men m di l, Donk, Nip la pa p yon teritwa pèdi, Gran Sid la pa p yon teritwa pèdi. M ap toujou kanpe anfas nèg yo paske dyaspora a ban m mwayen pou m batay a nèg yo. Dyaspora a ban m mwayen pou m pale nèg yo. A pa m di w m gen yon sistèm kominikasyon. Lè m rele w TT, y ap di m men ki bò w ye nan peyi a, men kote w ye nan mond lan. M pa konn si w konprann. Se pa mwen ki jere l, men m gen yon nèg ke m bay jere l. Lè m fè lè m fè rele nimewo sa, nimewo sa di m se sou lanmè misye ye. Oke? Donk m gen mwayen pou m aneyanti nèg yo, m gen mwayen pou m kale nèg yo e m ap kontinye fè echèk a nèg yo. Nip lan ap rete yon simityè pou nèg yo. Nip lan ap rete yon jwayo pou dyaspora a, yon jwayo pou Nipwa, Nipwaz yo. L ap rete yon jwayo pou moun Miragwàn nan, l ap rete yon jwayo pou tout moun nan Gran Sid la. E pa gen okenn kote nan Gran Sid la yon nèg kapab vin touche yon kòb kidnapin pou di m ap soti vivan. E pa vre. Jamè, o gran jamè. Non, komisè, m di m kanpe dèyè l. Youn nan bagay ki ankò rete nan lespri m kòm moun, kòm jounalis pwofesyonèl, sè ke jiskaprezan, moun yo di ki ta kidnape a li rete enkoni. Se vre, moun ki, antre giyimè, se ta pwòch moun nan, li di se aprè yo fin gen enfòmasyon kòmkwa moun nan ta mouri, kòmkwa bandi yo ta asasinen l. Men jiskaprezan, pèsòn pa konnen non moun yo te kidnape a. Pwòch li, bon, si yo te kidnape, paske pwòch li yo ta sipoze kanmenm entèvni nan medya pou ta eksplike reyalite an. Toutfwa, fò m di peyi an, ta sanble genyen 2 nan nèg sa yo ke yo, ki te fè voice lan voye bay fanmi an, ke lapolis ta arete. Paske m tande bagay la ap pale atè a la, gen plizyè otorite ki ekri m sou sa. Ta sanble efektivman te gen yon plan pou nèg yo te fè bagay sa vre, pou fè pretextan ke se yo menm ki se moun ki viktim nan. Mentnan, poukisa kòmsi moun yo te kidnape a rete enkoni, sa li vin poze yon dout pa rapò a krim ki poze a? Pa gen krim ki poze. Gen yon debarasyon fèt TT. Pa gen krim. Ok. Lòt, jodi a lè yon teworis tonbe Ozetazini, dwa li pou ameriken an. De menm ke nan nit tou, chak bandi k tonbe, chak kriminèl, chak asasen k tonbe, se yon glwa li ye pou nou. Donk, pa gen krim an politik. Ok, gen debarasman. Ou de, ou brize yon obstak, jan Machiavel di l la. Kòman w konprann yon nèg se asasen li ye, se kriminèl li ye, l ap kidnape moun, epi pandan l pral nan peyi l, yo rele l la pou ba l kèk lajan. Bon, l pa pè, l pa krent, li vin pran lajan ki bò nan nit. E si misye pa di, men ki bò m ye, men ki pozisyon m ye, pot lajan ban mwen, omwen. Ou te ka konsidere ka misye a, ou rantre nan komisarya avè l. Se di, fè vit, m ap tann ou, ou pa bezwen pè, ou mèt fè m konfyans, e ou pa bezwen pè, e m ap jere tout bagay, e misye p ap mouri. Misye p ap mouri, e m gentan pale avèk bòs la, m gentan pale ak tout nèg yo, e ou mèt, e m prale jodi a la, m ap vini demen maten, demen swa m ap deja anba a, m ap ba nèg yo lajan an. M tande tout diskou misye. Tande, pa okipe moun k ap pale. Dayè m gen yon pakèt nèg la k ap swiv mwen. Se erè m nèg yo ap veye pou yo fin avè m. E nèg yo p ap janm fin avè m paske m gen yon metòd. E si m te vle, m te ka makiye misye dèyè m plen zam. M te ka mete yon machin nan men misye. Poukisa m pa fè l? Se paske m pa nan manti a nèg. M te ka met yon 9 milimèt nan men misye. Poukisa m pa fè l? M te ka pran misye, m antre l nan patwòl mwen epi baton. Moun pa janm tande l. Non. Se paske m vle voye yon siyal ba bandi yo, ba asasen yo, ba kriminèl yo, ba bòs yo, pou m di yo, pa vin nan Nip. Dayè tout nèg ou wè k tonbe nan Nip, e nèg ki gen bwa pen limen dèyè yo. E nèg ki te joure granmoun. E nèg ki genyen, m ta kapab di w, e lil masketi k ap boule dèyè yo. Sa yon nèg e bandi yo vin chaye nan Nip. Pou sa k ap pase nan Nip lan la a. Nip lan motive, SDPJ motive, IDMO motive, komisè Charles François motive, Jean Ponyon motive, tout peyi a motive la a. Majistra Myriam Noiseau motive, tout moun nan depatman Nip lan nèt motive pou elimine nèg sa yo. Jodi a kèlkeswa moun nan Nip ki konnen gon geng bò lakay li, y ap fè apèl avèk mwen. E lè l fè apèl avèk mwen, m ap jwenn nèg la, m ap entèwoje nèg la, m ap kuizine nèg la jiskaske nou jwenn verite a. Se 4 gwo metòd ki te rele metòd de 3 paswa, Muscadin li menm, e pa 3 paswa l genyen. Ok, metòd pa m nan pi senp. Depi nèg la e bandi li ye m ap konnen. Asasen li ye m ap konnen. Ok TT, pa okipe nèg k ap manbile, k ap pale anpil. E gen yon piti Pòtoprens, yon jounalis, anfen, e anfen, peyi a renmen tande misye anpil, men domaj, m padone misye menm paske misye pa konnen, misye pa konn pale avèk mwen, misye pa konn, gen enfòmasyon misye pa genyen. E ou menm tou TT, si wè w pa fè pik e fit an avan, se paske gen done ou te gentan genyen. Wi, gen bagay ki te pataje, paske m t ap eseye gade epi konpare kisa bagay lan ye, paske, pa egzanp, de voice, yè m te pataje sa avèk piblik lan, se pa pandan misye mouri a mwen resevwa voice yo, m te resevwa yo byen avan, m te resevwa yo, men m pa t fin konprann dosye a kisa li ye. Men jiskaprezan, paske pa bliye, jan dosye a pran la, komisè Muscadin, li vin pran yon ang, e ou konnen, nèg dwa zimen, gen nèg nan près la, nèg sou rezo sosyal, etsetera, k ap takle ou. Se sur ke yo kapab pran dosye sa, menm jan yo te fè l pou zo pwason, m te atire atansyon moun yo sou sa. Donk yo ka monte l kont ou. Mentnan, ann ta di pa egzanp, si lajistis ta vle mennen yon ankèt dcpj etsetera, ou di misye te gen konvèsasyon pa rapò ak telefòn ki t ap fè echanj, ann ta di ke yo ta di on jij talè, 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 komisè, talè, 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 komisè, talè, ann ta di ke puiske aksyon an pase gen moun ki revandike l, ki di se pa nòmal, èske kounya a, jisteman, si on jij ta vle al vèbalize echanj ou di misye te genyen yo, èske komisè Muscadin dispoze, disponib pou founi done sa yo, pou limyè fèt sou sa? Paske li va de kredibilite w egalman. Antèn nan, antèn nan, nèg te t ap kominike a e ke m t ap tande a, w ap tande m? Kapab bay tout bagay sa yo. Dcpj ka, bon, m ka bay dcpj nimewo a aswè a wi mwen menm. Wè, m te gentan, m te di dcpj. Tout diskou misye, tout dyalòg li avèk li wi. Oh, TT, ou gen nimewo a, ou mèt voye l bay dcpj. M ap fin ak nèg yo aswè a. M ap montre nèg yo ke m fin avè yo. Donk, TT, gon prensip nan legliz tou. Je pran kou, nen kouri dlo. Donk, si jodi a Muscadin tonbe, gen anpil moun nan peyi a k ap kriye. Donk, jodi a, yon kidnapè tonbe, m ka konprann pwòch misye yo, nèg ki alye misye yo, y ap kriye. Pwen ba, pa gen anyen ankò. Men nimewo a m genyen li, m ka voye l bay dcpj, dcpj ap wè nimewo a te pale avèk mwen, dcpj ap wè tout apèl yo. E Digicel an mezi tou pou bay tout konvèsasyon misye a yo. Pa gen sekrè nan sa non, pa gen sekrè nan fè kou la non. Wè. Non, sa enpòtan pou di sa. Poko gen nimewo a TT. TT, nimewo a m voye l ba ou. Ou konprann m? M voye l ba plizyè medya. Wi, m pale, m pale, m pale avèk misye, m pale avè li, men jiska prezan, e sa m di w, se ke, m wè m poze w kesyon sa a plizyè fwa, paske sa li ekstrèmman enpòtan pou tout moun k ap tande yo. Mwen pale ak misye sa a tou, etsetera. Mentnan, moun yo te kidnape an, ki ta mouri nan men kidnapè yo, jiska prezan l rete enkoni. Sa vle di, piske li rete enkoni, kounye a n ka toujou poze kesyon, èske vrèman te gen kidnaping? Èske se pa yon set-up yo fè misye epi l pran nan yon zatrap? Donk se sa nou menm n ap eseye konprann kisa bagay lan ye dirèkteman. Men jodi a pa gen ditou TT, men ke misye se asepte pou l resevwa ranson an. Davwa ke misye asepte pou resevwa ranson an, sa presipoze ke gen kidnapin. Poukisa l ap resevwa ranson an menm? Paske gen mesaj. Alò, peyi a pral dakò yon nèg dakò pou ap resevwa yon fòs sòm konsa, aprèzavwa ou gentan fin resevwa yon fòs sòm ki te 25 mil dola ayisyen, kounye a la w ap tann dezyèm tranch lajan an ankò. Jodi a la si yon nèg vle fè lavoka di dyab, fè lavoka di dyab. Yon nèg pa t bezwen al lekòl de dwa non. Yon nèg pa t bezwen te konn ekri non non pou konprann sa. Pouvi ke misye dakò pran kòb ranson an, resevwa kòb ranson an, sela presipoze gen kidnapin. Pwen ba, pa gen anyen ankò. Donk jodi a misye tonbe, w ap tande m? Si l te vin nan ankò, l t ap retonbe. E lè menm koz pwodui toujou lè menm zefè. Demen maten gen yon lòt ka parèy, l ap pase menm jan an. Pwen ba, m di l m kanpe dèyè l, e se sou zam mwen yo m kanpe pou m di l. TT. Peyi avè m, dyaspora avè m, m ap kontinye batay kont tout nèg a gang, kont tout nèg ki nan gang. Asasen, kriminèl yo, m ap kontinye fè echèk avèk yo. M pa pè TT. Kòm m di w sa m pa pè. Pa gen anyen non ki m pè. Dayè TT, m gen 2 pitit fi manman yo pran yo, bon, m pa janm wè timoun yo. Sa pa deranje m, m pa kè. M ap kontinye batay pou peyi a. E pou m montre w ke moral mwen fò, m djanm. Ok? Bon. Donk, Anaxagore di w c'est facile d'être homme, c'est difficile d'être un homme. Vous comprenez? C'est facile d'être homme, c'est difficile d'être un homme. L'homme doué d'une forte personnalité n'agit jamais à la légère pour que sa décision prise ne recule jamais. Lè m pran yon desizyon, m kanpe dèyè l mwen menm. Dayè m byen di w, lè m konnen misye nan yon misye ye, premye sa m fè, m deplwaye 2 manch long di kote de wout Ti Rivyè la, de fason pou anpeche misye evakye. M voye 2 manch long di kote de wout Payan pou anpeche misye moute anlè Payan. M voye 2 manch long di kote de wout Kalbasye. Donk se 6 nèg. Epi mwen menm, m pwogrese sou misye avèk 3 nèg. Non, lò, lò, Sa vle di ke non, la fò n klè tou, apa. Paske langaj sa, chèf gang yo itilize l tou. Lè w di ou deplwaye de manch long, de manch long, de kiyès w ap pale? De sivil oubyen polisye? E polisye menm deplwaye, e polisye menm deplwaye, al mare nèg la. Non, fò w pale klè, ou konprann, paske atè a pyeje, ou konprann sa. Non, m pa pè nèg yo, monchè, m pa pè nèg yo. Nèg yo konnen m pa pè nèg yo. Nèg yo konnen m pa pè yo, sa m pè. Se la crainte de Dieu m gen, rete. M pa nèg ki atache avèk djòb komisè gouvènman non. M atache a peyi a. M atache a popilasyon Miragwàn nan paske yo renmen m anpil. Bon m gen 2 pitit fi m di w ke m renmen anpil. Jodi a manman yo pre yo, m pa janm wè yo, m pa janm tande nouvèl yo. Bon, m pa care. M ap kontinye batay pou peyi a, san pè, san krent. Donk m deplwaye 2 polisye m yo di kote de Kalbase, 2 nan wout Payan, 2 nan wout Ti Rivyè la, epi mwen menm m pwogrese vè misye. SDPJ te tou pre a, UDMONIP te tou pre a tou, yo t ap siyone zòn nan. Paske nou pa konn kijan sa te pral pase. Paske ou pa janm konnen si misye pa t gen manch long li avèk li. Men si w wè nèg la dakò negosye, nèg la di ou pa bezwen pè, ou mèt ban n lajan an, misye ankò vivan, ban n lajan an. Men se la presipoze gen kidnapin monchè. Nèg pa t bezwen al lekòl non, mwen konprann sa. Sa li bay, li bay, li bay ti pwoblèm vrèman, paske si w nan negosye kesyon etsetera. Men jan, bon, se vrè, Nip la dayè pran desizyon ki rete fèm sou sa, Depi nèg la ou estime ke gen de zeleman ki pwouve ke l gen li se bandi etc ou estime ke nèg sa ou pa ka arete l se simetyè e se slogan ou di Nip la prete yon simetyè pou tout bandi yo. Men fòk ou dakò tou komisè Muscadin kòm komisè du gouvernement se vrè ou pran pozisyon jodi a anpil moun mache ladan l men gen anpil lòt tout pa mache avè l paske e egzekite yon moun ki parèt vrèman inofansif, ki pa ka defann tèt li, yo estime ke se yon ak kriminèl ke yon komisè gouvènman pa kapab fè sa, l pa dwe fè sa. Ki repons ke w gen pou tout moun ki estime ke konpòteman sa w genyen an kòm komisè gouvènman, se yon konpòteman ki merite chanje e ki menm merite sanksyone, kisa w ka di moun sa yo? Ebyen, lè sa a, Nip lan, lè sa a, ap pami lè teritwa pèdi. Jou nou vle Nip lan pami lè teritwa pèdi, lè sa a, nou mèt retire Muscadin, pwen ba. Jou nou vle Gran Sid la pami lè teritwa pèdi, nou mèt retire Muscadin. Sa k genyen? Ki pwoblèm sa ap genyen? Bon, nèg yo se bandi yo ye, se asasen, se kriminèl, y ap tiye moun. Pèsonn pa janm di yo anyen. Yo gen pòtpawòl yo. Konprann? Yo gen nèg k ap finanse yo. Tout moun konn kiyès ke nèg yo ye. Nèg yo la y ap fè egzibisyon, yo tiye prèt, yo tiye pastè, yo tiye tout kalte moun nan sosyete a. Men jodi a la a, TT, lè w gade Miragwàn, kantite machin ki bloke la ki pa ka al Pòtoprens. Yè swa vè inè di maten, m gen prèske 20 chofè k rele m ki bezwen ale Pòtoprens. Se mwen ki fè yon entèvansyon oprè de nèg bato yo pou wè si m ta kapab debarase nèg yo. Chofè yo gen 22 jou la a. Yo pa ka ale, nèg yo bloke lari a la a. Dayè, kot machin gen la a ki pa ka debloke a la a? Ou kwè si m di w 200 swa sifi pou aneyanti nèg sa yo? Nèg yo se gaz a, e ba nèg yo bon gaz. Gaz, bal, bako lodè, kraze vye kay yo, oke, ramase nèg yo, fè yon tou, fè yon fòs komin, jete nèg yo. Kòman ou konprann jodi a la pou nèg ta gen yon poulaye ki gen 10 000 poul ladan l, oke, pou 500 poul sèlman, vle tiye 9500 poul la? Ke 500 poul sa a pèdi menm? Sa k genyen? Ki pwoblèm ki genyen si jodi a pa gen Matisan ankò? Ki pwoblèm ki genyen si nèg Gran Ravin yo pa la ankò? Tout moun t ap viv byen nan peyi a, dyaspora t ap ka antre wi. Jou gen yon chèf serye nan peyi a, jou gen yon leta serye, ou pa kwè yon bon maten y ap atake nèg yo?